pa yon bagay kòmsi yon bagay moun, tout moun sipòte tout moun ki la menn. Mwen menm jwè m k ap anndan la, m la pou tout moun. Anpil fwa, anpil fwa, anpil fwa sa m ka di de ou Mardi, ou renmen fake, ou renmen pran pòz, w ap, sa w fè la se akoz ou anvi pran bèl ou. Jan n ap gade a la, gwo diskisyon pete antre Mackendy avèk Madi Patrick. Madi Patrick fè Mackendy konprann li pa regle anyen pase l nan Haitian Reality Show. Li fè l konprann menm si l la, menm si l pa la, prezans li ap vo plis ke Mackendy, e Mackendy pa vo anyen. Pil pawòl pale, medam yo antre bouch nan dosye a. Madi Patrick bese valè tout moun ki nan show a paske l fè konprann tout moun ki nan show a ap bezwen show a pou ka jwenn viziblite, men li menm menm si l pa nan show a, tout moun ap toujou wè l nan televizyon. Donk nou p ap pale anpil, n ap kite w al gade epi tou menm kite yon mesaj nan kòmantè a pou w ka di sa w panse, èske Madi gen rezon oubyen èske Mackendy gen rezon? Sak fèt la, nou pa siyen, non, nou pa siyen yon kontra pou nou, nou pa siyen yon kontra pou sa w di a. Non, patnè, sa k fèt la, M pase devan pou m pa siyen yon kontra. Non, m pase devan pou m ba w repons. Non, m pase devan pou m ba w repons. Tande, m pase devan pou m ba w repons. Mafya, ban m esplike w. Non, ou fin pale. Madi, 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 talè, kite l pale. Ok, m ap kite misye pale. Wi, fin pale, Non, m ap kite l pale. Non, paske sa ki fèt la, ban m di w. Ok, 1, mèsi. Paske m pa siyen yon kontra pou m gen obligasyon pou depi yon moun fè yon sipriz pou moun pèsonèl li pou m fè l. Paske sa pa gen rapò a pwodiksyon an, se bagay pèsonèl yo yo avèk Ade yo fè. Mwen ka chwazi fè l. Tout moun lari a pral di, oh wi, Madi te revòlte. Non, patnè, just, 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 non, fè analiz. Tande m, fè analiz, Maza. M mèt pa nan show a, m pi enfliyan ke tout moun ki nan show a. Mizik show a e mwen k fè l. Maza, tande m. Kounye a la, tande, Maza, tande, m pale avè w. Tande, kite m pale Leta. Leta kite m pale. Mackendy resi pou bagay. Kounye a la, kijan m pral mete, Mackendy, kite, Mackendy, kite ou fin pale, kite l reponn. Kounye a kite m pale. Kijan yon nèg tankou m pral bezwen pran bèl 2 a 2 a yòyò, youn pa rekonèt ke mwen. Ou toujou ap veye sa pati. Se a 2 a yòyò k ka bezwen bèl bò kote m menn. M pa ka bezwen bèl bò kote a 2 a yòyò menn. M gentan Madi Patrick deja menn. M se moun ki pi enpòtan la, k pi popilè la. Kote w wè m kanpe a la. Si yon moun pa konn sa, e nan tèt li l ye. Mizik show a, m mèt pat nan show sa, wè m mèt pat nan show a, m pa ka lakay mwen pou moun nan show a pa pale de mwen. W ap gen obligasyon pou pale de mwen, te mèt se yon mizik mwen, m lè cheri, ban m esplike w. Mwen menm ou ka di tèt ou e k pi enpòtan, men m konnen mwen k pi enpòtan la. Kyèt, kounye a ou menm si w di w pi enpòtan, m pa pral mande w sa k fè sa mafya. Non, men m pa di w sa, m jis mande sa k fè ou panse w pi enpòtan. Paske m konnen sa. Paske m konnen show a li menm, mwen esplike w, tout moun ki nan show a la, si show sa pa pase nan televizyon, moun pap wè yo, men men moun ap toujou wè m. Paske m Madi Patrick. Pi dous, pi dous kolonèl, pi dous kolonèl ki menm moun ansanm avè m. Tande, m pa denigre whatever moun ki la. M respekte tout moun ki la. Mwen egziste avan show a. M tèlman respekte tout moun ki la, e sa k fè m te tris, menm jan lè Leonida t ap pale de relasyon l a misye a, m te tris. Ou tande sa m di w lan? M konn tande mizik Kelly, m respekte tout moun ki la, m bay tout moun love. Kelly te vin la, yon moun te vin fè l yon sipriz, m t ap leve, m demaske kò m, m al bay Kelly jarèt. E jarèt ou bay tout moun la. La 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 la, lè Babouchi te vin fantasme pou ou a, premye moun ki te bat bravo e te mwen menm wi. M te bat bravo pou ou a Babouchi. Sa M panse, m panse, Madi, Madi, fon ti chita. Ok, guys, guys, guys. So, Marckendy, m panse, sa l t ap eseye fè w konprann nan ke Nenpòt sa k ap going on in the show, li fè nou tout moun bèl. Sa se Paske aswè a la, tout sa k fèt nan show a, li bay pou tout show a. M kite w pale, m pa t dekoupe w my love. Menm jan yè ou te fè yon tribute kote ke w di ou pa vle pèsòn moun, Reina te di l pa vle pèsòn moun deranje l nan tribute ke l pral fè a, tout moun t ap kriye, tout moun t ap pote sipò a ou avèk ou menm. So nou pa t gen kontra tou pou n te oblije fè sa. Anpil moun t ap mande m al fè pipi, kisa m di yo? Non. Tout moun chita la paske Marckendy avèk Reina gen yon moman ke y ap share with us ki entim ke nou menm nou te deside kanpe avè w. So nenpòt moun k ap fè yon bagay tou, se menm bagay lan Marckendy. Èske m ka di w. Non, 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 talè, talè, talè. Èske w konprann sa m vle di w lan? Èske w konprann? Paske yè, ok, yè, ou te gen yon bagay avèk Reina ki te entim, tout moun ap di m pipi, kolonèl ap di m fimen, tout moun ap di m tèl bagay, tout moun di non. M pale sekirite, m di sekirite pa kite moun sòti. Menm lè moun te peye pou yon kesyon, moun yo peye pou yon kesyon wi. Mwen, Reina di Soukaina èske ou ka pa dekoupe? M di ok my love. Mwen respekte sa. So m panse se sa l t ap eseye, mesaj la t ap eseye fè pase. Reina, vas-y. Yòyò, se birthday w? E birthday w? Chak jou e birthday mwen. Ok, then happy birthday then. Ok, Souka, mwen menm, m konprann Mackendy paske nan moman nou t ap gade yè yo, nou te wè ke te gen yon moman konsa ke nou te fè deja. So pou mwen menm, li vini ansanm avèk anpil memory. So sa vrèman parèt nan yon sans emosyonèl. E m panse se menm bagay lan k ap pase ansanm avè l tou. So lè ou parèt tankou ou vle fè nou santi tout moun ki la se egri, poutan chak moun ki la gen pwoblèm pa yo. Mwen m pa sipòte Yòyò e akoz de like sa m santi m vle rayi Romans nan moman sa la. Ou santi w vle rayi Romans nan moman sa? Yes, li just pa fè m byen. So poukisa m pral leve pou m al sipòte tandike m pa feel byen nan mwen menm? Se pa tankou egri, but jan Madi pale a e tankou wè tout moun ki la just egri pou sa. Guys, guys. Talè, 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 Madi, Madi, talè, kite Triomphe pale. Talè, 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 ban m di w yon ti bagay. Men sa m konprann nan reyalite a. Gen 30 moun la, gen 25 chèz. Depi w leve ou pèdi plas ou. Period. E sa k fè mwen m pa leve. M renmen sa k, tande, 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 m renmen sa k fèt la, m bat bravo, m ap gade l. Jerry bay flè, m bat bravo. Yòyò fè l, m ap gade Yòyò la. M bat bravo, m renmen sa k fèt la. Men kolonèl vini l pran plas la la, li pran li pran l nèt. Ou wè kot la la chita? Yè, gon aktivite k ap fèt ki vrèman enteresan, se nan bak la m te ye la. M te kanpe. Si m pa priye, m pa parèt, yo pa t ap menm wè si Triomphe te la. Se pa leve m pa ta ka leve non, m pa pral bif on moun pou chèz men. Ou wè sa m di w lan? Gade Yòyò parèt la, Yòyò parèt la, Yòyò oblije fè Doktè Love avanse. Talè, talè, non, nou pap ka rete sou sa, nou pap ka rete sou sa. Pou m fin, e, Kelly, ou t ap di Guys, Kala, Kala, please. Talè, talè, pou nou fini, pou m reponn avèk sa Marckendy di an, pwodiksyon te di fò tout moun leve. Ou te di contractually li pa ladann men pwodiksyon te pase yon lòd pou tout moun leve, nou pa t leve. Vas-y rapidman. Ok, mwen menm sa mwen vle fè konnen. Yòyò avèk Ade, mwen se youn nan moun ki nwi yo plis anndan but m pa janm gen oken pwoblèm avè yo. Se pa paske m pa leve a, si Yòyò te fache m te ka konprann. Madi, li ap jwe wol fake, li anvi pou piblik la al di oh me ye paske li anvi piblik la al di oh ou pa wè yo pat leve men sa Madi te di, li anvi pran kredi sou tout moun, menm sou yo yap fè afèl la li anvi efase yòyò, li anvi koupe lage yo pou yo al wè se Madi ki te mande non, m pa gen obligasyon m ka leve paske m chwazi, but m pat janm siyen yon kontra ki pou di. Èske w ka reponn kesyon sa rapidman pou n fini? Pwodiksyon te di fò tout moun kanpe, why ou pat kanpe? Akoz m pat janm siyen yon kontra. Talè, kite l fin pale, kite l fin pale. Wi, e, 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 kiyès? M pat janm tande pwodiksyon te di l m pat siyen yon kontra. Talè, talè. M pat tande pwodiksyon. Talè, mwen poze Marckendy yon kesyon silvouplè fò n avanse prime time nan gon lè pou l fini. Ok, ou di pwodiksyon di, lè pwodiksyon ap pale m toujou tande vwa Djedje oubyen Miami Boy, m pat tande vwa yo te di m pou m leve, e m pat janm siyen yon kontra pou sa. So mwen la, mwen la, So, CEO a pa, CEO a di fò tout moun leve ou pa leve, se sa? M pat janm. Sa se rezon paw la, li pa jeneral non. Kisa? Sa rezon paw la, men li pa jeneral. M pa pale pou nou, m pa pale pou nou. Anyways, n ap avanse. Yoy, nou, nou, guys, guys. 1, 2, Ann eseye kalme sa, ann nou relax sou sa. 4, 5. AD, Sorry for that, ou te gon moman avèk Yòyò ki te vrèman vrèman sweet ok, m wè ou menm kriye tou, how do you feel about that? Bah écoute, moi je vais continuer à dire merci hein, à Yoyo. M vrèman pa t atann mwen a sa. Ou gen mic bebe? Nòmalman wi. Wi wi ok pale yon ti jan pi fò. Mwen vrèman pa t atann mwen a sa, enfin jiska prezan mwen vrèman ému. Ou renmen sipriz lan? Li vrèman nice, m pa t atann mwen a sa. Yo, yo se meksiken, yo meksiken right, paske se tradisyonèlman meksiken. So ki kòman w te fè vin avèk ide sa epi poukisa aswè a ou te vle you know romantize like you know fè yon ti bagay romantik pou li? Bon, m ap fè nou konnen ke Yòyò s on moun ki full of surprise. So, konsa tou l te gen dwa yon band konpa. Pa bliye, m nan tou de bò a. So, yes, epi ankò, m te vle fè sa pou Ade paske pandan plizyè plizyè nwit m ap dòmi, Ade toujou ap siveye m, ap gade m kòman m ap bagay. So, m santi sa li sweet epi m te vle fè yon bèl bagay, yon bèl jès pou li. Nice, nice. So, jan m di la m ap toujou, m konn di l pou lòt koup, m ap di l pou ou menm avèk Ade, mwen swete ke ou toujou fè kè l kontan, ou toujou ba l happy tears. M panse tout fanm merite sa. So, w fè yon bèl jès aswè a e nou vrèman apresye sa. Li bèl pou show a. Madi li. konsa li pi enpòtan.